Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Oh, e pa ou m bezwen non yo. Rele premye minis lan pou mwen papa. Monsieur le Premier ministre. Bon kot misye toujou? Kote li te ye? Ou pa wè, se kounya yap parèt, fè rapid. Wè Ariel, m tèlman renmen ba w leson, ou wè te gen lòt moun ki gentan vin pran plas la, m fè yo rele w pito pou m ba w leson an. Mèsi. E de chantè pale. Ah ok, pa gen pwoblèm non. Men malgre tout tan m tap tann ou la ou vin la menm bonjou ou pa di. Bonjou. Ariel, e pa André Michel te di w se gang epi w pa di anyen? M kwè se laverite. Ah ou kwè se verite, ok. Epi m wè si se pat mwen ki te fè Moïse Jean Charles kanpe li ta pral ba w kou wi. Sa pap rete konsa. Ah ok, piga w e ba nèg la kou non. An pasan banm tou mande w yon bagay. Ki dlo w bwè lakay ou, dlo sous oubyen dlo rivyè? Dlo rivyè. Ah ok, dlo rivyè pa gen pwoblèm. M pral kòmanse yon fraz pou fini pou mwen. Pa gen moun ki vle wè w. Tout kote m pase. Ah ok, tout kote w pase yo pa vle wè w vre. Men Ariel, Poukisa w pa bay lapè? Joumou pa donnen kalbas. Oh! Kisa pwovèb sa vle di? Gang pa ka bay lapè. Ah, men w pa di m monchè, ou pa di m se gang ou te ye. Enben, kisa w ka bay menm? Se him ham. Se divizyon. Zak malonèt. Zak kraze brize. Oh, tèt chaje. Se kisa w ye menm? Se bandi. Kisa w ye ankò? Se kriminèl. Ankò? Se asasen. Ah ok, tèt chaje. Ebyen m pray, m wè chak lè ou vin la, ou pa janm ri menm non menn. Depi lè m ap ba w leson an la, ou pa janm ri. Ou wè, m pray, m pray ba w yon blag la. Blag la tèlman bèl, ou wè depi w pa ri, ou mèt pa bezwen peye m. Depi w pa ri, ou mèt pa bezwen peye m kòb m ap ba w leson an. An pasan, pandan m ap pale de kòb la, ou dwe m tou wi. Paske, depi m ap ba w leson an la, ou poko janm ban m yon goud. Anplis ankò, gen yon kòb m t ap bliye. Ou dwe m 125 dola. Enhen, lè m te di w se Moyiz Janchal ki te di bagay la. Ou rete dwe m 125 dola la, plis ou poko peye m yon mwa menm nan pran leson. Ou wè? Depi w pa ri nan blag la, ou mèt pran tout kòb sa yo nèt. Ou pa bezwen ban m yon goud. Oke. Se te yon dam ki gen yon mari. Yo rete nan yon zòn andeyò. Men mari a visye anpil. Kounye a gen yon jou, dam nan ap kwit yon vyann. Nèg la chita lakizin nan la. Fi a wont, pi goute nan vyann nan, pi pran ti kal. Kounye a, mari a menm tou, i wont mande fi a ti kal. Kounye a, fi a voye nèg la, i pran yon ti gout dlo pou li andan. I pran yon ti boul vyann, i kouri vire dèyè kay la. Kounye a, lè nèg la vini tou, i pa wè fi a lakizin nan, i pran yon ti boul vyann tou, i vire dèyè kay la. Kounye a, i kwaze tèt pou tèt. Kounye a, fi a di, m pran ti boul an m, ou pran ti boul an tou. Ou wè? Ou wè kijan m fè w ri? Gad kijan m fè w ri. A, m te di w pa t ka pa ri. M te di w depi w pa ri, ou pa t bezwen peye m. M fè w ri vre. Ou ta di w ap met yon ti bagay sou kòb la pou mwen, gade. Ou pa di m anyen. Men mèsi ou pa di m. Mèsi. Ah, m pa bezwen ankò. Mwen k pou di w di m mèsi tou menn. Ok, ann kite sa. Pou nou fini, m gen yon mo m pral fè w repete, jan nou te fè l deja. Depi w pa ka di l pou m rele direktè a. Ann ale. Bon jan pwojè. Bon jan pwojè, bon jan. Bon sa w di la? Fò w di yon sèl kou menn. Bon jan pwojè. Bon jan pwojè, bon jan. Li pa bon.